Èske w gen moun la k ap tann ou Ayiti lè w rive? Wi, m gen moun k ap tann mwen Ayiti. E ki mesaj w ap voye bay gouvènman ayisyen an ki ta dwe resevwa nou? Bon, mesaj m ta voye bay gouvènman ayisyen k ap resevwa nou, m ta swete pou yo resevwa nou avèk kè kontan, avèk kè lajwa. E youn tou pou yo panse avè sa k dèyè yo. Paske gen anpil moun ki isi Chili k ap pase tribilasyon, k ap pase soufrans. E gen ladan yo tou, e yo pran anpil frati, yo pran anpil frap. Nou pa gen yon moun ki pou defann nou nan yon fason mage. E kòman anbasad la te akonpanye nou diran pwosesis sa a? Bon, anbasad la vin akonpanye nou diran pwosesis la se de jodi a avè avan yè yo te la. Aprè sa yo pa t vle. Pa t gen yon desizyon. Si nou pa t met tèt nou ansanm pou nou te reyalize sa n ap fè a pou nou fè l, nou pa t ap reyisi vòl la. Donk, èske w ta swete pou yo kenbe menm moun sa yo nan tèt anbasad la? Ah! M ta renmen pou ta gen yon chanjman. Fò ta gen yon chanjman. Donk, dakò, donk ou fyè la pou wè ke ou pral nan avyon la pou ou retounen? Wi, m fyè pou m retounen lakay mwen. Fyè, san pwoblèm. Dakò. Brother pa m, ak ki santiman la ou fin tcheke, donk biyè w nan men w la pou w al monte avyon an pou w retounen nan peyi w? Ah bon. E depi m vin isit, m pa pòte m byen. E tanzantan m malad. E m te nan yon travay akoz maladi a. Tout travay te fèmen, yo te revoke nou tout. M fè prèske 6 mwa lakay mwen, m pa t travay. Jis pou m wè eta m ap pèdi la. M mande pou m retounen lakay mwen. Donk èske w panse lè w si w retounen lakay ou w ap pi byen? Ah bon, lè m rive lakay mwen, jis m pral kreye yon bagay pou m fè. Èske ou gen papye? Bon, m gen yon temporària, m vin poste pou rezidans, yo pa janm ban m repons. Kanè m fini. Èske ou gen moun la k ap tann ou nan èpòt la lè avyon an ta rive? Wi, m gen moun k ap tann mwen. Dakò. Ak ki santiman ke w ap retounen nan peyi w? Monchè, santiman, se yon santiman nou pa ka eksplike. E si nou ta eksplike l, nou ta dwe trangle. Dezyèmman, nou fyè. E nou fyè dèt nou menm tou, antanke jounalis e lòt moun yo, nou te kontribye kòm yon sòlda vayan pou nou te kapab jwenn reyisi avèk pwosesis sa. E nou remèsye nou e nou fyè nou menm. Konbyen tan ou genyen depi ou Chili? M pral genyen 3 zan a kèlke mwa. Se te yon, se te yon, kòmsi m ta di w, se te yon swi esklav. Epi vrèman, peyi sa a, mwen menm pèsonèlman, mwen menm pèsonèlman, m ka di sa pou tèt mwen, m dezapresye l. Èske w gen papye? Monchè, m gen yon kanè k ap fini, nou kapab di 14 oktòb 2020 an. Menm lè m te gen yon rezidans, m t ap fè yon moun kado l. Èske ou gen moun k ap tann ou Ayiti la? Fanmi mwen, mennaj mwen, zanmi m. O, avan tou Bondye. E kòman ou te wè anbasad la te patisipe pou vòl sa te kapab reyalize? Anbasad la te patisipe a kou tèm. Lantman. E ki mesaj w ap voye bay Leta nan peyi Ayiti k ap tann nou la? Bon, nou kapab di, nou p ap gen anyen nou ka voye bay Leta ayisyen paske nou pa gen reprezantan.